Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò, se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. E resèt nou pou jodi an, se yon spaghetti avèk aran. Sa n ap gen bezwen pou spaghetti nou an, se mwen koupe yon bout zonyon, mwatye nan yon zonyon, yon grenn tomat, pwavon jòn, mwen koupe pwavon wouj e mwen gen yon grenn pwavon vè tou. E la, mwen genyen 4 dan lay ke mwen pral pile, mwen genyen yon bout magi, mwatye nan yon magi, mwen gen koryand avèk pèsi, e la mwen genyen aransò ke mwen deja fin retire tout sèl la ladan, mwen kraze li. E la mwen genyen ze peyi ke mwen pral bouyi. Se tout sa n ap gen bezwen pou spaghetti nou an, guys. Nou pral kòmanse. Sa n ap gen bezwen fè, se mete dlo bouyi pou spaghetti an. Mwen ajoute sèl. E aprè li fin bouyi, mwen ajoute spaghetti an. Nòmalman, spaghetti pa pran anpil tan pou kuit, apèn 10 a 15 minit w ap kite li fè. Sa pral depan de jan w renmen l, si w vle li di oubyen mou. Aprè spaghetti mwen fin bon, mwen gentan mete li nan yon paswa e mwen itilize menm bonm nan, mwen ajoute yon ti lwil ladan. Aprè lwil la fin cho, mwen ajoute yon ti lay. M ap kite lay la byen fri e jiskaske li pran yon ti koulè e m ap ajoute aransò ke mwen te prepare yo, guys. Mwen retire tout kantite sèl mwen te kapab retire nan aransò a yon fason pou l pa sale. E paske aransò a te anpil. Aprè sa, mwen mete magi. Avan ke mwen brase l, mwen tou mete tomat yo pou aransò a pa pran tout gou magi an, pou l pa vin gen gou sale an. Mwen ajoute tomat yo. Kounye a, mwen pral melanje yo jiskaske tomat la li menm li jete likid ke li genyen yo, ji ke l genyen ladan l yo, e m ap ajoute lòt engredyan yo ki se pwavon, toulè 3 pwavon yo. E m ap byen melanje yo, m ap kite yo fè yon ti kuit, m ap melanje, byen brase. Apre sa, pou m kapab ajoute spaghetti an. Nou kapab wè se yon resèt ki vrèman fasil. Nòmalman, pat pa pran anpil tan pou kuit, preparasyon an byen fasil. Menm si ou ta prese, ou p ap rete grangou, ni ou p ap kite fanmi ou grangou, w ap gentan prepare yon bagay pou yo, yon pat byen fasil pou yo kapab manje. Aprè vejetal mwen yo fin kuit, yo jete bon ti sòs nan aransò a. Sa mwen fè, mwen ajoute spaghetti an. Nou kapab wè spaghetti an pa twò kole, li pa kole lè m ap mete li oubyen lè m mete kiyè a ladan. Se paske mwen te, lè l te fin bouyi, mwen te vide yon ti dlo frèt ladan, konsa li pa kole. Tout pandan n ap kontinye, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye nou chak ki toujou ap sipòte chanèl la, ki toujou ban m yon ti tan nan tan nou pou nou kapab gade videyo yo. Sa vrèman fè m plezi, guys. Mèsi pou bèl kòmantè yo, mèsi pou kesyon yo, mèsi pou sijesyon yo. Mwen vrèman apresye sa, guys. Mèsi anpil. Aprè mwen fin byen melanje, sa mwen fè, mwen ajoute zonyon an. Ou konnen zonyon an pa mal pou kuit, se sa k fè mwen mete l prèske an dènye. E dènye sa m ap gen pou m ajoute, se koryand lan. Avèk pèsi pou yo kapab ba li yon bon ti gou. E mwen vle di ou menm ki fenk fè konesans ansanm avèk chanèl la e ke ou ta renmen fè pati fanmi Jenny Loves Kitchen nan, tanpri abone, m ap envite w pou kapab abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa. E pa bliye aktive bouton notifikasyon yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo ke nou ap poste. E m ap di nou tout yon gran mèsi paske nou t ap gade videyo sa. E mwen swete ke li te enspire nou, li te itil nou, guys. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!